Entènèt, salut tout zanmi m, kòlèg mwen yo ki toujou ede m avanse avèk paj YouTube Ganè Jèn nan. Zanmi pa m, e m swete nou yon bon wikenn e m pral vin avèk yon trè bèl mesaj pou ou e pou mwen ou kapab swiv sou chak sa k ap pase nan teritwa nan peyi Dayiti. E ou menm zanmi pa m, mèsi paske ou te abòne, ou te fè yon ti kòmantè anba videyo a, ou kapab viv, mete l sou tout, ou kapab viv chak videyo ke Ganè Jèn lage nan paj li. Epi ou kapab viv aktyalite a kote l pase nan moman enpi verite w ap vin avè l pou ou. E m ap vini, yon ti bagay trè senp m ap vin avè l jounen jodi a pou ka gade ann Ayiti pa gen jistis. Kijan l fè pa gen jistis la? Apre videyo sa m pral moutre w la, e m ap vin avè yon ti deba trè senp pou ou. Ou chonje Ariel Henry te moute sou pouvwa, li te jwenn Rock Selon, Rock Celin Vincent, ki se premye minis, ki se minis jistis, eskiz mwa, ki se minis jistis nan Repiblik Dayiti ke Jovenel te kite, ki te nome misye minis jistis. Enben, lè w byen gade, misye, lè l gade l wè Rock Felin Vincent te manyen dosye prezidan ke yo t asasinen an, moun yo te kòmanse fè ankèt, misye wè l te kòmanse rive sou li, yo p ap kite w. Sa di komisè gouvènman, depi w ay manyen yon dosye ki pa dosye sou gouvènman ki la aktyèl la, y ap revoke w, yo voye w nan raje, yo voye w nan tè, yo voye w lwen, kote w pa wè moun, sa dosye sa w p ap ka manyen ankò. Se konsa peyi Dayiti toujou fonksyone. Ou menm zanmi pa m, m ap fè w gade yon videyo, ou menm mete tèt ou an plas pou wè èske prezidan ap jwenn jistis. Èske ann Ayiti tou ka jwenn jistis? Se pa sèl prezidan. Èske ann Ayiti ap jwenn jistis? Kijan l ap jwenn jistis la? Tout nèg sa yo k ap founi bandi zam nan ki kounye a ki pa ka dezame bandi sa yo k ap kidnape peyi a, ki ap mete ensekirite nan kapital peyi a, ke se Pòtoprens ki gen tout pwoblèm, se la ki deside pou yo voye yon prezidan ale, se la ki deside, fò ta di se sèl kapital peyi a ki rele Ayiti. Ayiti se sèl Pòtoprens ki Ayiti a. Bon, m ap rete w pou w kapab pran atansyon, rale ti chèz ou chita pou w kapab gade Wilky Toussaint avèk videyo sa l ap demoutre w ann Ayiti se yon peyi ki koripsyon nan zafè jistis. Rete, pran ti chèz ou chita. Gade videyo sa, pran swen. Tankou tout peyi nan mond lan, Ayiti gen tout enstans ki gen rapò ak koze jistis. Men wi, men batiman yo la, kou de kasasyon, kou dapèl, tribinal premyè enstans, tribinal de pè, tout. Men, gwo kesyonman chita sou kiyès ki anndan enstans sa yo e kisa k ap regle anndan yo. Se sa nou pral wè nan ti videyo sa. Pran ti chèz ou, pral gen koze e pa bliye pataje l. Premye enfòmasyon nou dwe konnen, nan yon sondaj AFOS reyalize, 76 pousan ayisyen pa kwè nan lajistis. Èske nou konprann sa? Sou chak 100 ayisyen, gen 76 depi w di yo lajistis ann Ayiti, yo pete kouri. Aparèy jistis la tèlman gen koripsyon ladan l, nan yon etid yon fim ki rele DDG fè avèk Inivèsite Arizona revele 90 pousan ayisyen prefere rezoud konfli yo lòt fason olye yo pran chemen tribinal. Nou gentan konprann kijan yo rezoud sa anpil fwa. Poukisa daprè nou yo tounen do bay jistis la? Ebyen pou jan l ap mal mache. Mal mache, èske jistis la gen pye? Ann di pou jan l ap trennen pito, ou pral konprann. Nan lane 1997, USAID fè yon evalyasyon nan sistèm jistis la nan peyi a. Yo revele kesyon pwoteje dwa moun prèske pa egziste, aplikasyon lalwa y ap chèche l ak balèn yo pa jwenn li. Anplis, done yo montre, sistèm jistis la jis konsantre nan men pouvwa egzekitif la, ki li menm pi fasil pou l itilize l lè l bezwen l. Gen de desizyon yon jij pran, pa enkyete w, demen maten w ap revoke kanmenm depi w pa mete egzekitif alèz. La ou di tèt ou, te kwè se 2 pouvwa separe yo ye? An Frans petèt? Premye pwen ki trè enpòtan m pral touche nan zafè jistis la, menm ou menm k ap gade videyo sa ka pran ladan l, se detansyon prevantiv pwolonje. Deja yo ba l yon bèl non fransè. Kisa nou konnen li ye silvouplè? Se pran w boure w nan prizon, pa janm jije. Selon done ONI pibliye an 2019 la la, gen 85 pousan prizonye nan peyi Dayiti ki nan detansyon prevantiv pwolonje. Ki vle di, y ap tann jijman. Poutan, atik 26 konstitisyon an di yon moun yo arete pa dwe pase 2 jou san l pa pase devan jij. Ebyen, sa pa janm fèt. Anpil ladan yo la depi 5 lane. E sa k pi tris sou dosye sa a, gen anpil moun yo kenbe nan prizon, yo fè plis tan san jijman ke tan yo ta dwe pase pou sa yo arete yo a. Egzanp senp pou nou konprann, pou sa yo arete w la ou te dwe pase 6 mwa prizon. Ebyen, ou fè 5 an san w pa janm jije. Libète, egalite, fratènite, la repiblik dè fou. Gen moun k ap gade videyo sa k ap di, O o, mwen menm, m pa janm nan zafè moun, kote m pral nan prizon? E vre, Ou pral wè. Sa konn rive yon chèf isit poutèt ou pale ak li mal, li fè arete w epi l tou bliye w nan prizon wi. An 1997, yon sibstiti gouvèneman bay lòd pou yo arete yon moun li di pou frekan. Ebyen fanmi, liberasyon sitwayen sa a t al fèt an jen 2001, aprè 3 lane 10 mwa prizon. Menm ou menm tou, jodi a la ou ka konn yon moun kote yon chèf fè l ap boule prizon pou blag. N ap kontinye. Èske nou konn tande yon mo yo itilize isit ki rele arimaj? Sa a se youn nan operasyon ki fè anpil moun al kwoupi nan prizon pandan yo inosan. Sa l ye? Ebyen senp, yon bakòp lapolis debake, yo mete men sou tout moun yo jwenn yo, yo boure yo nan gadavi. Ou wè lapolis pran w, pa vre? Ebyen se komisè gouvèneman ki ka fè demach pou lage w. Kote sitwayen sa jwenn tan pou bagay konsa? M pale de komisè gouvèneman, ban m tou rive sou li, yon aktè enpòtan konsa nan jistis la, pou nou pa konprann li. Nan dekrè 22 dawout 1995, li di komisè gouvènman se chèf pakè a, se yon ajan pouvwa egzekitif la, men l ap travay nan pouvwa jidisyè la. Kidonk, se yon ti pouvwa egzekitif la anndan jidisyè la. Sa k bèl la ak fonksyonè sa a, li pa gen manda. Se prezidan repiblik la ak minis jistis la ki kenbe l. Si yo vle lage l, demen maten la li an chit lib. Men fòk nou ta poze tèt nou yon kesyon, Poukisa yo chanje komisè gouvènman yo konsa? Misyon sitwayen sa se pou fè respekte lalwa, mete lapat sou delenkan ak move law. Ben vwala, yon sosyete ki pa zanmi ak aplikasyon lalwa, epi yon moun djòb li se fè respekte lalwa, ebyen nenpòt lè li deside fè djòb sa a, Mezanmi! Ti Joel, ban m ba nou kèk fè tou. An 1995, Jean Danton Léger ki te komisè gouvènman Jakmèl leve yon bon maten. Ki moun li vle pouswiv lajistis pou koze dwòg? Se Joel Caroli, grenn vant prezidan Preval. A monchè! Danton Léger te gentan pa komisè gouvènman lontan! Jounal Radio Haïti Inter, 1995. Komisè gouvènman nan Jakmèl poze lapat sou 19 sachè kokayin ki te abò bato Altagrace Marine ki se pwopriyete mesye Joel Caroli. Komisè gouvènman Jakmèl la, Mèt Danton Léger presize lajistis pral fè travay li nan ka sa a patipri. An 2012, chèf pakè Kwadèboukè a, Mèt Mario Beauvoir, deside lage dèyè Calix Valentin ki te konseye prezidan Martelly. Komisè a di Calix te touye Octanol Derissaint. An, rapid vit, Mario Beauvoir gentan wè komisè gouvènman ap pase nan TV. Revokasyon rapid. Yon twazyèm, an 2013, Mèt Jean Marie Salomon ki te komisè gouvènman Okay lage 2 gidon nan dada Evinx Daniel pou trafik dwòg, ke yo rapòte ki te pwòch prezidan Martelly. Rapid vit, Mèt Salomon te gentan pat nan pòs sa ankò. Nan atik 90 kòd penal ayisyen an li di klè, yo entèdi yon jij oubyen yon komisè gouvènman pouswiv yon gwo chèf nan leta san otorizasyon chèf leta a, kidonk prezidan an. Se pa mwen k ap di nou, jamè otorizasyon sa p ap bay si moun lajistis bezwen an se kolòn chèf leta, menm si l te koupab. Gen 2 eleman ki ta dwe atire atansyon nan koze kòd penal sa. 1, kòd penal la se yon kòd penal bwaye pran sou Lafrans, prèske jan l ye a. E dezyèmman, li la depi plis pase 180 lane pou yon sosyete k ap evolye chak jou. Hum! Wè monchè! Men kounye a, n al fè yon ti kout pye nan palman. Nou tout ki la konn tande ekspresyon sa toutan, immunité parlementaire. Vwala! Ebyen, se konstitisyon peyi a nan atik 115 li ki bay mesyedam palman yo pwoteksyon sa, ki tou vin pwodui enpinite. Si palmantè a te nan vye zak, pa imajine yon bon maten kòlèg li pral leve iminite l nan yon sosyete ki pa yon eta de dwa. Bagay la se antre palmantè on se sè lè kouy, oh padon, lè koud. Nou gen egzanp. An 2002, jij Claudy Gassant mande palman an pou yo leve iminite senatè Dany Toussaint, selon li ki te enplike nan dosye lanmò Jean Dominique. Palmantè yo gade Claudy Gassant, fò di, poze nou ti Claude. An 2012, jij Wilner Morin mete ajenou nan pye palman an pou li leve iminite Rodriguez Séjour e Jean Baptiste Bélanger ki ta patisipe nan lanmò polisye Walky Calixte. Palmantè yo gade jij la, yo ri. Bon, yo di sa k pase jij Morin? Ayiti se kòripsyon. Ou menm ki vin pale de kont koripsyon an Ayiti a, nan pòs la w te ye a, ke prezidan, ke senatè, y ap voye revoke w. Y ap voye w pèdi nan nyaj. Mèsi ou menm zanmi m ki te pran ti tan ou te gade videyo a, mèsi ou menm zanmi m tou ki kontinye ap pataje l. E pa bliye nou gon nouvo videyo, w ap ka wè dezyèm nan, kijan l pral ye. Rete konekte avèk paj YouTube Garnè Jeune nan. Pa bliye ban nou ti klòch motifikasyon an, mete l sou tout, sou ti klòch la. Chak tan m voye yon videyo ou kapab viv li. Mèsi zanmi, pase yon bon fen de semèn.